Mito Official Production. Bilek et Princess Tika. Lanmou ou enterè? Bob Mike Beats. MVL pou studio. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou l konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou l konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou mèt pa wo yon jou l ap wete kè ou. Depi w ta vin raze l p ap rete prè ou. Ou p ap wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa wo yon jou l ap wete kè ou. Depi w ta vin raze l p ap rete prè ou. Ou p ap wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Lanmou alèkile toujou sou dout. Sinonim de lamè ki pa gen bout. Pandan ou gen nan men w ap byen pase. Lanmou an bèl, men lè w tonbe moun ou avè l ap fou sou wout. Pandan poul ou te lò vin krizokal kounya. Se te papi bebe, pa gen sa yo kounya. W ap wè jan l ap fè tout. Bonsoir la madame. Kòman ye? Mwen trè byen, e pou ou menm kòman ye? Trè byen, gras a Dye. Ka wè sa. Ah wi, mwen santi sa paske m t ap gade w trè lontan. Ah bon? Trè byen. M ka pran ti chita sa la? Sa va deranje w? Li p ap deranje m, okontrè m te byen anvi sa. Mèsi. An pasan, pou yon moun m ap mande w wi, m pa konn si sa ap deranje w. Non, li p ap deranje m non. Ou rekonèt yon sèten Eric ki rete bò isi an? Non, mwen pa konn Eric la non. Okontrè, m pa janm tande non moun sa sou katye a. Se bò isi a l rete, li ban m randevou, li di m li ka rankontre ansanm avè m la sou plas la. Lè m vini pou m rankontre avè l, m pa jwenn li. Ah, sa le pwoblèm la. Si toutfwa ke li te pale avè w sou serye, li te ba w enfòmasyon lakay li, li te. Non, li pa ban m enfòmasyon lakay li. Sa vle di nou wè yon fwa, dezyèm fwa l di n ap rankontre la ankò. Sa vle di m vini la jis pou m te ka wè l, men malerezman. Sa le pwoblèm, pa wè kòman ke mwen kapab ede w nan sa, paske mwen pa rekonèt moun ki rele Eric la. Sèl fason w ka ede m, m ap ba w nimewo l, epi w ap, si w jwenn li, w ap kontakte m pou fè m konnen sèlman. Bon, pa gen pwoblèm paske ou se ayisyèn, mwen se ayisyen, mwen kapab ede w tout fason ke mwen kapab. Ebyen ok, m ap pran nimewo, m ap mete nimewo a pou ou, epi w ap. Ok, li depi mwen. Non an se Nènèz. Ok, dakò Nènèz. Mwen te vrèman anvi pale avè w. M t ap gade w trè lontan sa, men m pa te, wi, men m pa te vle fè m wont, se sa k fè mwen. Ho, se lòm nou ye, se ayisyen, ayisyèn, m pa kwè sa t ap deranje m, sa ka te ka rive ke w pa rive sou mwen, epi m jis. Men pa santi w mwen pa t vle deranje w, okontrè kapab e mennaj ou t ap tann. Ah non, yon zanmi m t ap ret tann, men malerezman. Ebyen ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap ede w, m ap ede w chache moun nan, yon fwa ke w jwenn li, w a sa ke w ap fè. Ebyen ok, m konte sou apèl ou, m ap tann apèl ou pou fè m konnen si w jwenn li. Ok, m ap vini. Men ok, m kontan wè w. Mwen te plis kontan wè w e mwen te anvi pale avè w. Ya. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. Waw! Fanm lan mare pye m la wi mesye. Li bon mare pye m wi. Li fòm youn yon fason kanmenm pou m demare pye m paske manzè rive sou mwen, mwen menm manzè menm li rive sou mwen. M pap ba w manti, menm ke m pa jwenn moun ki Eric la, m ap rele l pou m di l mwen wè Eric pou m ka wè avè l sou plas la ankò. Men manzè resan vre. Mèsi bote m te vin chita la. Lanmou ou enterè? Bob Mike Beats. MVL pou studio. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou mèt pa wo yon jou l ap wete. kè w. Depi w ta vin razè l p ap rete prè w. Ou pa pran l kòm twal gaz li se souple w. Èske se lanmou? Oh, ou te la? Depi kilè w la? Ou parèt la menm ou pa rele m non. Avè w m ap pale wi. Sa kòm la menm? Kòman w ye? An kounya m pa ka manyen w? Lè m te vin la, ou te tande m te rele w anlè a? Ebyen rezon sa menm wi k fè m pa konn si w la. Poukisa w pa t rele m? Ou te manje pou ou? W ap manje? Ou gentan manje deja? Avè w m ap pale wi cheri. Oh oh! Chache. An kounya m anndan kay la ni pale m ap pale avè w ou pa ka reponn? Sèlman, w ap mal jwe wi. W ap mal jwe. Kòm lè sa te bon an, se pou nou de a l te bon. Kounye a, si l pa bon ankò, m pa gen pou m ap fòse w. Ou konprann? Paske m wè, m wè, m pa ka pale avè w anndan kay la, ou pa janm la. Lè w resi vini an, menm pale m pa ka pale avè w. M ap pale avè w, ou p ap reponn mwen. M p ap fòse w ankò. Kounye a, di m non, sa k pran w la menm? Kèk nèg ou jwenn sou chimen w kounye a? Oh, li pa t ap mal. Wè si m ta jwenn yon nèg, se ou k t ap koz. E li pa t ap mal. Enben, m ta twò pa chèche l. Pa okipe w. Yon jou gen pou regrèt. Sèlman, ou wè jodi a w ap voye m al chèche yon nèg deyò a? Lè m genyen l, piga w regrèt mwen. Pa mwen k pral regrèt ou a. Ou konn sa m vin konprann? Ke lè w te ansanm avè m, ou te ansanm avè m paske m t ap travay, paske m te ka ede w. Men kounya la, m p ap travay ankò, kòm ou wè se ou menm k ap fè tout bagay nan kay la, ou konprann pou w ap imilye m. Ou wè mwen menm, m pa janm bay gason imilye m. Èske w wè fanm tankou m ka bay gason imilye m? Sa w di mwen la, m pa tande youn la non. Ou pa t ap janm ka tande yo, vye pou pa regrèt sèlman sa m ap di w. Regrèt de kisa? An pasan, di mwen. Wè tenis sa nan pye m nan la? Ah wè sa, depi kilè ou chanje yo sou mwen? E mwen k te konn fè yo. Si m pa fè yo ankò, e paske m pa gen, e tou nòmal pou fè yo kounye a ou menm paske w ap travay. Ebyen ban m di w, kijan fè chak lè m soti, ou toujou bezwen konn kibò m te ye? Kòman m pa fè konn kote w te ye an? Lontan m pa t konn konnen kote w te ye? Ou p ap travay, pa vre? E mwen k ap travay. Depi m soti, ou pa bezwen konn kibò m te ale. Ok. Tande sa m di w la? Pa gen pwoblèm. E mwen k ap fè tout bagay nan kay la, ou pa sipoze. Antouka, on jou ou gen pou tande m e ou gen pou wè m anndan kay la. Pa gen pwoblèm. Vire m nan. Okipe w, nou byen. Paske epi w byen. Blofè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou mèt pa wè yon jou l ap wete kè w. Depi w ta vin razè l p ap rete prè w. Ou pa p wè l kòm twal gaz pou seche plè w. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa wè yon jou l ap wete kè w. Depi w ta vin razè l p ap rete prè w. Oh, Big Eric sa k gen la menm? Anfòm wi menn. Kòman nèg ye la? Monchè nèg la wi menn, men pa tèlman fin bon non papa. Sa k pase, sa k pase? Ah bon, konnen pa rapò de sa k gen la kwarantèn nan bon de m wè la papa m rive sou Kwarantèn nan, kwarantèn nan tout kote l ye baz. Men wè prezidan fèmen peyi a menm. Wè sa m di w la? Hein? Wè poutèt sa rele m konprann kò l pa tèlman gen gou la frè m. Baz m nan menm sitiyasyon avè w la baz. M nan menm sitiyasyon, kontrè o kontrè. Telefòn nan wè ki mennen m la, se apèl m ap fè la baz. Bon depi maten baz menm kòlgat la m poko retire nan bouch mwen non bòs. Menm sitiyasyon avè w m ye la kolonn. M pap ka ede w non man. Baz mwen, sa w gen an mèt ban mwen paske m grangou anpil tou. Blanch la m pa gen anyen nan pòch mwen non. Anyen menm menm. Anyen menm baz. Blanch la baz. Bon n nan menm sitiyasyon men. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Wi, anyen pa cho non menn. N ap pale kolonn. Te kon lòt moun menn. Respè pou ou menn. Ye freo. Ou enterè Lanmou alèkile toujou sou dout Wi Sinonim de Oh cheri kòman w ye? Sa k ap fèt? Sa k ap bay la menm anfòm? Anfòm, anfòm menm ke mwen m di w m anfòm men m pa fin anfòm. Jan w gwo bèl la la w anfòm. Sa k pase? Kote m vini? Ti vle pale avè m nan? Wi. M gen la avèk mwen la. Sa k pase? Kounye a m anfòm. Ban m tou. Oh Bondye Bondye papa mesye mawozo a gen kòb la nan menl wi mesye li mandel kòb pou manje mesye li wèm grangou m sipriyel li pa bonm kòb la mawozo sa yo papa fò lwa boule yo non mesye. Konsa menm cheri ou prale, e pat kondisyon sa nou te genyen non. Bon, vin la, mwen dwa menm fè yon ti tan ansanm avèk mwen menm. Wè ni pou prale, men kòb la ki enterese sèlman. Men w konnen m gen aktivite pou m regle. Men cheri, e pa konsa, men mwen ta ban m yon ti tan tou menm. Wè ni fini, men plonje kòb ba ou pran, ou di mwen ale. Ou te tou konnen m ap vin pran kòb la pou m ale regle yon bagay. Non, men bagay yo pa konsa, mwen ta ban m yon ti tan tou. Antoulèka, ou te konnen deja, mwen m prale. Konsa menm? Wi. Oh, Bondye, tèt chaje. E pa gen pwoblèm, menm randevou nou genyen an. Dakò? Chaje mesye. Bay fi a kòb la, men pran li vire, pwoblèm gason mesye. Lè w damou mesye. Chaje. Ah, yo, men. Ou menm ankò, baz? Monchè, m tounen, men. Sa k pase? Ah, monchè, patnè m, ou pa yon bon nèg non, men. Sa k fè sa? Ah, monchè, men, bon, gen kòb la, wè, m mande w li, men. Oh, oh, gadon tenten, mesye. Bon, ki kaka misye ap pale la, menm? Mwen loje pou lajan bay fanm, dam sa e manman w, men. Ah, ben, fanm mwen koupe, m pa koupe gason non, baz. Gadon tenten, mesye. Bon, lajan mwen, misye ap fè m lòd sou lajan m, men. Yo, papa, ou mawozo anpil, monchè, ba yo, men. Oh, kòb mwen, mwen menm, kite m al pran m tande. Sa gade mache Kongo a, mawozo a, do boul. Gade eta l. Ah, hum. Pito te mouri nan pasay. Ah, ou mèt di sa w vle, men. MVL au studio. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. Ou wè m pa tande. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap blofè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou mèt pa ou yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l pa p rete prè ou. Alo? M anfòm, e bon, e bon m pa tande w. Ah, m anfòm. Sa vle di si se pa avan sa ou pa t ap rele m, m pa t ap tande w. Epi m pa tande w, ou pa rele m. Ok, kòb la la, ou mèt vin chèche l. Panse de ou moun nan pa sousye. Li pap lave w sèvyèt pou siye figi w si w swe. Depi lajan tonbe se ni pran li al banboche. Aprè sa bò dandi nan kay la ou pa menm ka touche. Èske sa se lanmou? Non, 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 non. M pa kwè sa se lanmou. Non, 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 non. Si w pa gen tan pou mwen, ou vle m fè tout pou ou. Non, non, sa pa lanmou. Èske sa se lanmou? M pa kwè sa se lanmou. Si w pa gen tan pou mwen, ou vle m fè tout pou ou. Non, non, sa pa lanmou. Ou konn plante relasyon w sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. Mwen trè byen, cheri. Sa vle di si m pa t rele w, m pa t ap tande w. Sa vle di ou te tou pre lakay mwen an la? M t ap vin lakay ou a, m ta jis ba w yon sipriz, vini san ke mwen pa rele w. Bon, ou pa t janm rele m. Bon, e kou m rele w la, w di m kè w kontan, kounye a la ou di konsa se m pa t rele w. Men cheri, ou rele m kè m kontan paske w konnen jodi a dènye jou pou mwen peye kay. Wi, sa vle di ou t ap tann pou wè pou rele w pou m ka ba w kòb la, ou pa ap rele m ou menm. Wi. Toutotan m pa t jwenn kòb la pou m te ba w. Wi, men cheri, mwen ka an difikilte kòb la vrèman. Men se ou menm k ap ban mwen, se ou menm k ap konnen lè l disponib la, non, se ou menm ki dwe rele m pou di m vin pran l. Ou konnen si mwen ta peye kay la, ou konnen kòman mwen ye. E si kounye a ta fin rive, m ta di w m pa gen kòb ankò. Bon, kanmenm, m t ap oblije al lakay mwen, men mèt kay la ta pral pale lèd avè m. E m pa p kite m pran desepsyon. Ok, men poukisa w t ap oblije fè, ou t ap oblije fè m tris konsa? Non, m pa t ap fache. Men kòm li pa t ap kote m, m pa t ap fache. Men cheri, m pa t ka rete non, m oblije ale. Men m ap fè tout fason posib jis pou mwen ka vin wè w, tande. Kòman w pap ka? Ou pa pran'l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa ou yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin razè l p ap rete prè ou. Ou pa pran'l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Mito Official Production.